Tòk pa bay bagay ayisyen menm aswè a la a, se bagay ameriken Tòk bay. Mwen di w sa Soldja, ou s on timoun ki pa tande. Soldja m pale w! Soldja, mwen santi se Venezyela m ta ale, epitou m pran bout bagay sa m frape l nan tèt ou m kase tèt ou. Vip, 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 vip! M kase tèt ou pou tèti. Mwen di w konsa Soldja, ou pa ka rive nan nivo sa pou w ap bay ti jèn k ap parèt ap blaze w toujou. Kounya yo pral rete y ap di konsa e paske w pa Etazini ki fè w fè w pèdi. Kote nou te ye bann grapyay? Kote nou te ye bann chen pase? Kote nou te ye nou pa t vote pou Soldja? Soldja se ou menm ki vin a mouvman djoup la. Ou pa ka kite tòg ap drive w. Tòg pa sipoze drive w. Tòg pa sipoze bat ou. E pa minimize non men ou pa dwe fouye kò w nan jwe a tòg. Sa e, gen de bagay moun yo pa respekte wotè yo, pa respekte grad yo, ou kreye yon bagay, se bagay pou asiste lòt moun. Kounya si w bezwen challenge, se challenge pou fè avèk etranje, lòt ameriken, lòt bagay nan kominote ayisyen an la, ou pa dwe ap kite lòt ayisyen ap genyen w pou chak yon moun, chak ou nan yon mouvman yon moun genyen w, ou desann. Chak yon moun gen ou desann. Nou pa ka, nou pa konprann sa k rele valè, sa k rele wotè, sa k rele kòmsi grad, sa k rele, Tòg pa yon djipè de baz, se yon tiktokè l ye. Kounye a w kite yon tiktokè vannen w 2 a 0. Bagay sa yo rete move rikòd pou ou. Ou twò.